se nan maji ou pral pran, ou p ap kapab. Men, m ap fè yon bagay pou ou. Wi, papa. Ou ta renmen m fè yon bagay pou ou? Wi, papa, se pou sa m te vini. Pou jistis mwen, papa. Èske ou ka fè m jwenn twa grenn katouch? Wi, papa, m ap fè w jwenn, papa. Katouch 9 milimèt? Wi, 9 milimèt, twa grenn katouch. Oke, papa. Shit, man! Bagay grenn katouch sa se yon pwoblèm wi. Al mande yon moun achte l, li ka tou mare m, li panse bandi m ye, se yon zak m pral fè avè l. Pa wè sa pou m fè la. Shit. Ok. Ou wè lè w gon pwoblèm, se pa tout moun ou kouri eksplike l. Si kòmandan konn sa m pral fè ak katouch an la, m pa mande l li, l gen dwa pral poze m kesyon, l p ap ban mwen l. Ok. M pa ka jwenn kòmandan non. Ban mwen sone l ankò. Alo? Alo, dirijan, sa k ap fèt la? Oh, kòmandan Bralo, sa k ap fèt? Ah, nou anfòm wi la, nou poze. Monchè, zanmi pa m gon pwoblèm la, fè tout mwayen pou ede m. Sa k ye la, frè m? Konnen, nouvo segondè sa s on pwoblèm. Avan yo mande timoun nan yon ze, m voye l. Wi. Yo mande l wòch ankò, m voye l. Men kounye a, yo mande m 3 grenn bal pou m ba li. Kisa? Monchè, fè tout mwayen ki posib pou w ede frè w, pou w ede zanmi w jwenn 3 grenn katouch la. Ah, jiska prezan m kapab di w la, mwen avèk manmi m la, m sot nan jèn epi m pa gen zam sou mwen la, ou dakò? Èske ou ka pase lakay la pran l? Monchè kòmandan, m p ap gentan rive lakay ou. Ah, enben oke, dakò. Jisteman, pandan mwen avèk manmi m la, epi m gen yon frè dam ki tou pwòch mwen la, m ap pase kote l, epi m ka jere w. Oke, mèsi anpil, mèsi davans kòmandan. Si w fè sa pou mwen, e pi gwo byen ou te ka fè pou mwen. Enben oke, dakò, pa gen pwoblèm. Enben oke, mèsi davans. Pa gen pwoblèm. Dakò, zanmi. Oke. Kòman w sèvitè? Ah, m pa pli mal non, frè pa m. Monchè, e pa depi lè m fin priye pou ou a, m swiv ou lè w vin legliz, men w pa patisipe nan anyen, ou pa bay ofrann. Ou konnen, frè m, ou konnen. Menm aksyon la yo lè w ap fèt, ou pa patisipe, sèvitè. Ou konnen m se sòt san anba maladi, pa gen anyen. Pa gen anyen non, frè pa m. M ka konprann menm ki aprè 1000 goud la ou pa ka bay, ou pa ka fè aksyon la, 1000 goud, sesi sela bay, men ban m di w, li mèt yon mayo sou gen anndan, li mèt yon pantalon, li mèt yon madanm ou pa la. E vre? Li mèt kèk bèl soutyen sou jwenn anndan tou. Tout. Sa nan lakòt la tou m ka bay yo? Tout nèt. Se yon aksyon w ap fè. Ah ok ok ok. Epi m pa gen anyen la, m pral gade yon ti bagay si m gen yon ti bagay anndan la m ka ba ou. Epi gade pou mwen sèvitè. Epi m gade mwen frè. Frè m, se sèl ti radyo sa ke m gen la m te konn fè emisyon. Sa trè itil. L ap bon? L ap bon. L ap bon. Trè itil. Pa gen pwoblèm non. Sa va. Sa l ap bon? Wi sèvitè. Bondye beni w. Dakò. Bondye beni w. Priye pou mwen wi. Dakò. Dakò. Chak jou. Mèsi. Ebyen, pa bliye sèvis la non. Fò w vin nan sèvis wi. Ah, m toujou la. Dakò sèvitè. Dakò, mèsi. Ebyen ok, dakò. Dakò. Bilele, sa k pase, sa k pase Bilele? Oh! Ah! Sa k gen la papa? M chita mwen menm. Sa fè lontan m pa wè w papa. Sa fè lontan vre papa. Sa k gen la menm? Ti gwòg la pa prè la. Tèlman bagay yo ap domine m la mèt la. Tèlman gen pwoblèm bwè avè m non menn. Ou konnen baz mwen yo pa. Sa fò. Men, wè nou menm, e malfektè a, kòman ou fè vin alè gwòg sa la? Sa k gen la menm? A nou la menm, nou poze, paske ou konn kijan bagay yo ye. Jodi a la m fon madebap la mèt la. Waw, ou pa bezwen di m. Move madebap menn. Ou rate l? Ah, ou konnen mwen m pa fè kou rate menn. Ah shit. Monchè menn, Bilele, m gon misyon pou ou, m bezwen sa k fè misyon. Sa bon misyon sa pou mwen. Ou konnen mwen menm m pa janm fè misyon rate. M konn sa monchè. Èske ou konn kòmandan Vlad? Ooh. Baz, ou konnen mwen menm tèlman gen moun ki nan tèt mwen paske m tèlman gen lis nan tèt mwen la m pa ka konn kòmandan. Misye gwo, misye a yon depite misye. Ou konn misye? M sonje misye, sa k gen menm? Jodi an, misyon sa fò w akonpli l pou mwen. Paske si w pa akonpli l pou mwen, mwen menm m ap pèdi vi m. Fòk ou elimine vi misye pou mwen. Blòdè, ou konn kijan bagay yo deja. Mwen m pa janm fè bwa mitan. Konsa, e sa ka dat pou bwa l. E sa k fè m vin kote w la tou. Men sa k gen menm, esplike m. Konbyen kòb pou m ba w? Se fon derespektan, m ap achte l nan men l. Ah, ou konnen, bagay sa yo, ou konn kijan bagay yo ye. Aktyèlman la, m fè l gwo level. Ou konprann sa m ap di w la, e tèt 4 m fè l. M konn sa. Ou konprann? IS. Ou konnen kijan m sèvi. E mwen menm, kòman m sou l ye? E zanmi m ou ye. Bon, ban m sa w vle. M pa gen pwoblèm avè w. M ap ba w sa m vle. Men, misyon an fòk ou akonpli l. Men se mwen k ap ba w grenn katouch pou elimine misye pou mwen. Enben, e sa m ta pral di w la. Ou wè katouch mwen? M fè 2 mwa la e bagay m ap jete nèt rete. M pa gen yon grenn ankò. Ou wè aktyèlman la, m gen 8 ti rezèv la, m pa konn sa m ta pral fè avè l. Bon, konbyen w ap ban mwen la menm? Monchè, m pa konnen, men m ap ba w katouch. Li kapab 2 ou 3. Enben, sa misye fò la menm? Tchò, se fon derespektan paske, bon, si m pa achte l nan men l, l ap detwi m. Se rezon sa fè m konnen w pa fè kou rate, m vin lakay ou. Ban m di w, ban m di w ankò. Mwen, m konnen e kap m voye ale. Jan l te ye, m tande la pa tèt rèd. Bagay la pa tèt rèd pou mwen non, zanmi m. Konn sa monchè. Voye ale yon fwa wi. Afè bagay blòk 10, bagay blòk 20. E blèk m voye l ale papa, sa gen menm. Ban m di w. Demen si Dye vle, m ap pot katouch yo ba ou. E m ap pote lajan misyon an ba ou tou. M fè w konfyans. Epi tou, ban m di w bon, mwen menm m frèt wi. Ah, ou sakaje. Enben, je m. Pa gen pwoblèm. Enben, ok DG. M ap tann ou. Ok? Yeah. Dakò. Yo mon brother, m pa wè poukisa yon moun oblije ap travay di nan lavi sa menn pou fè lajan non papa, paske gen plis ke 1000 fason pou yon nèg ka reyisi baz. Fason nou fèl la kolonn, e konsa sèlman. Wè yo! Pase nou gen fason kolonn. M pap baw manti, wè depi nan menm moman m fin bay fo telefòn nan, m gentan wè kòb la kach. Wè wè jan nap foulel la, wè jan nap pase la. Sela di kòmsi nou ka fèl chak jou konsa. Konsa nou ka fèl chak jou. A vle di, a vle di, banm di w yon bagay. Gen moun ki ap pale sa, men gen moun ki pran yon lòt jan, men jan m pran l la bon. Ou pa konprann sa m pran la non. Medam yo pa janm vle pull up sou nou la non papa. Hein? Chna yo kap rele m la. Yo, rive sou nou non. Oh, kòb kap depanse la, se boule nap boule la. Arive, gen kòb kap boule. Vin a lòt medam yo, vin a lòt medam yo. Anlè nèt. Yeah, pa gen pwoblèm. M pap pran apèl ankò la. Bon bagay man. Pè a patizan, m pa konn sa misye. M batize misye mwen menm. M batize l yon fwa. Misye ap degaje l. Misye ap degaje l. Sa pap janm fè sa ankò. A vle di m batize misye, sètadi ke la. Fò n panse se yon lòt kou wi pita papa. Pita sèlman. Ou kwè sou di m sot sa poko. Se li jan yo menm. Soti soti la pou m voye anlè. Di m la. Ay n ap brase sa yon fwa la ankò wi papa. Yon fwa, yon fwa. Wè la, e gon moun ki gen pou pote yon telefòn ban mwen. Ay di pou m ranje l, m ap chanje motè a sou li, m ap kenbe bon an, m ap di l ou gen pàn motè. Epi m ap kenbe bon motè a, m ap ba l fake motè a, kounye a la li menm l ap di m konbyen l ap koute? M ap di l tan, epi mwen m ap kenbe bon m al achte lòt la kounye a m ap fè doub kòb. Kòman? Yeah, m ap fè doub. Sa bon, sa bon, sa bon, m pa t janm reflechi a Plezi, gade, gade, wè isi a la, wè isi a la plezi toutan. Jiskaske w, jiskaske w nayiv zanmi. Plezi toutan. Ou konprann? Plezi toutan monchè. Yeah, boss, sa k pase, boss? M pa konprann non mesye, sa se yon fè moun tout byen mesye. Kisa? Sa di a? M pa konprann non menm, sa sou fo 1000 goud li ye non, m kòmanse kenbe sa yo toujou. Poukisa? Sa sou fo 1000 goud li ye mesye, m kenbe sa yo toujou. Kòman fo 1000 goud la zanmi m? Nou mèt soti. Kòman fo 1000 goud la? Lè n peye m biyè yo nan antre, nou mèt ale, nou mèt ale. Sa w bay la? Kenbe sa yo toujou mesye, m kenbe sa yo. Frè m, gade, regade pou wè zanmi m, silvouplè, regade pou wè. Regade pou wè pwoblèm. Sa l genyen? Gade byen pou wè. On fo 1000 goud li ye mesye. Men, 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 kenbe. M pran sa yo toujou. Ey, sa e 1000 goud ti bebe a li ba nou an, papa. E moun nan kòb ti bebe a li ba nou an. Bon, a, monchè. Nan atann nou mesye. M kenbe sa yo toujou mesye. Wi alo, pastè Timil kòman w ye? Oh m anfòm wi. Kibò w ye la a? Monchè, m ta pral sòti wi. M ta pral deplase. Se sekirite m m ap tann la, m gentan abiye pou m deplase. Bon, erezman pou w ap jwenn, w ap gentan jwenn mwen, men m p ap rete twòp. Sa k pase menm? An ou pa lwen la? Enben oke, pa gen pwoblèm, m ap tann ou. Fè sa non. Mesye, mesye, mete n deyò, mete n deyò. Lè n gen kòb la n a vin peye, mete n deyò. Bon, sa pa byen gade. Mesye, mete n deyò, mesye, lè n gen kòb la n a vin peye, mesye. E pa 1000 goud ti bebe a menm. Bon, m pral pase lòt kote zanmi m. Sa va. Ok, m ap vin pran telefòn nou zanmi. Nan atann nou. M pran sa toujou mwen. Depi kòman w ye? Sa k pase? Ou konnen. An fòm? An fòm wi. Monchè, ou rele m menn, epi m ta pral sòti. M di bon, si yon pastè rele m, fò m ka ret tann li. Epi sa gen yon ti reta la, m oblije ret tann ou. Se sa li ye. Monchè, ou konnen m te vote w nan zòn nan, e tout manm legliz mwen yo tou fè tout vote w. Se youn nan rezon petèt pou nou kapab jwenn lapè, jwenn sekirite, sitou pou nan kominote kote n ap viv la. M panse sa se yon plent m vin plente w pou kòmandan Blad. Sa misye fè w? Li te aji avè w, m konnen w kapab met lòd nan dezòd. M jwenn avèk kòmandan Blad, li kenbe m, li bat mwen byen bat, li jete bib mwen. E monchè nou te vote w la, m fè tout manm legliz mwen vote w, e paske nou kwè nan lapè, nan chanjman. E pou sa nou vote w. Kounye a nou pa ka fin vote w kounye a menm pou kòmandan ki detache avè w ka kenbe m nan lari pase m rakle konsa. Monchè m rejwenn ou la pou m di w sa, paske m konprann, m konnen ke w kapab regle tout bagay pou mwen. Kouman nou ka jere sa? Mwen jwenn plent sa yo de polisye m nan. M abitye jwenn plent sa yo, men sof ke m pral chita avè l pou m pale avè l, pou m fè l detèmine misyon prensipal yon polisye, se sèvi e pwoteje, m toujou ap raple l sa, e ke yon polisye li pa la pou l fè vyolans sou moun, li dwe respekte dwa moun, e m pral pale ansanm avè l, e m byen kontan tou ou pa gade sa e ou vin kote m, yon fason ke pou nou ka mete yon antant nan sa. E sa fè m plezi. E mwen konte sou ou ankò pou pwochèn eleksyon an. Ok DP, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Dakò? Pase, m ap fè moun legliz mwen yo wè w pou pale avè yo. Pa gen pwoblèm. Anfòm. Ebyen ok. Dakò. Mèsi anpil. Ebyen m pa rete non. Pòte w byen. M tou ale. Ya. Dakò. An, se pa pastè sa k konn ap preche moun pou 1000 goud nan lari a? Ah bon! Misye genlè al preche Vlad pou yon vye pou yon 1000 goud. Epi Vlad genlè sapata misye anba kèk kalòt. Se sa menm wi, misye vin pote m plent pou Vlad. Kòman misye pral vle pou m ta, jan misye ap pale la kòmsi pou m ta voye sekirite m nan ale poutèt li menm. Monchè, yon vye malere k ap preche moun pou 1000 goud nan lari, sekirite m kwaze l, sekirite m bat li, li vin pote plent la, kòmsi sa m di l yo, m ap fè politik, m bezwen moun toujou, m pral nan eleksyon ankò. Ou konprann, nèg la panse ke m ta pral voye sekirite m ale poutèt sekirite m bat li. Enpeche moun dòmi, fè bri nan tèt moun chak swa. Nou gen tout kalite ofrann nan legliz nou, fè priyè pou 1000 goud, nou gen aksyon ra. Menm, menm, se menm la yon moun vin la, e, si l pa gen ofrann la, menm, menm chemizèt sou li fò l pote ale. Ou konprann? Epi kounye a la m pral voye sekirite m bat ou, m pral voye l ale poutèt 1000 goud. Misye gèlè fou. Misye fou. Misye genlè pran bliye si se nou menm k ap fè lwa nan senkantyèm nan. Ou konprann? Bon monchè, e, m ap fè Vlad, m ap met yon dosye sou misye, m fè Vlad arete misye, met misye yon kote pou l bay pèp la yon chans paske nèg sa yo, se kòb y ap ranmase nan men pèp la. Enpeche moun viv, fè bri chak jou, fè jèn jedi, fè jèn madi, fè jèn mèkredi, fè jèn samdi, vèy de nwi vandredi. Fòk gon lwa nan palman pou ki siyen pou bagay sa fini, epi priyè pou 1000 goud lan fòl sispann. M pral rele Vlad la epi pou m fè arete misye. Bon atis sa menn, sa vle di gen bagay fòk ta pale brother. Ou wè sa k sot rive la, vini monchè. Ou genlè pa konprann sa k sot rive a. Brother nou manke cho la wi menn. M pral jere tout bagay. Kisa w ap ka jere a menn? Brother telefòn mwen deyò menn. Telefòn nan deyò sèt, men ou konn sa k pral fèt la zanmi? Sa w pral fè? Nou pral pran fo 1000 goud lan epi n ap frape l epi pou n al pran telefòn nan zanmi. Sa se klè. Baz m swete sa pase Si asire zanmi m. M pa ka pèdi telefòn mwen, telefòn mwen deyò brother. Se sa, pa m nan pa deyò tou zanmi m. E pa m nan, e pa m nan, e pa m nan. Pa w la pi enpòtan ke mwen. Pa w la pi enpòtan ke mwen. Yo brother dayè kou sa ou te mete m sou li a m pa t ap menm fè l. Ou pa t ap menm fè l, se ou k mete m sou kou a menm. Zanmi m ou pa bezwen regrèt. Kisa m pa bezwen regrèt la brother? Tande banm di w yon bagay ou pa bezwen regrèt ou konn sa n ap fè? M pral frape 1000 goud la. M pral frape l pou kont mwen nan 52 a. Ou genlè bliye, e si medam yo te gentan vin la menm? M pa t ap cho nèt menm. M pa t ap cho? Non, non, sa sèk. Nou t ap blaze. Ann ale monchè. Nou t ap blaze. Yon tenten mesye. Nou t ap blaze. Nèg yo pa ka blaze nou nan eta sa. Men nèg sa w ap peye m sa wi papa. Ou konn sa? Non, pandansetan pa bliye. Nèg sa w ap peye m sa menm. Non, s'il faut e lepè a papa. Kòman s'il faut e lepè a menm? E lepè a bon, nou bon. Lavi si nan prese ann ale moun prese ann ale. Lavi si nan prese ann ale moun prese monte la. Ann ale prese ann ale kole kò nou la nan ban la. Ann ale la moun ki prese yo ann ale. Prese ann ale moun ki prese yo kole kò nou nan ban la. Ann ale prese ann ale prese. Ann ale la moun ki prese yo la. Monte la pou n ale. Monte la pou n ale, monte la pou n ale. Monte la pou n ale, monte la pou n ale. Lapisin la prese, ann ale, moun ki prese yo, monte la. Lapisin la prese, ann ale. Yo, ban monte non, men non, dye kò nou, papa, gad yon nèg Moun ki prese yo, kole kò nou la pou n ale. Ann ale, prese lapisin la, lapisin la prese, ann ale. Moun ki prese, monte la, monte la. Moun ki prese yo, monte la, kole kò nou devan la, ann ale, lapisin la prese. Moun ki prese yo, kole kò nou la pou n ale. Ann ale, prese lapisin la, lapisin la prese, ann ale. Moun ki prese, monte la pou n ale, lapisin la prese, ann ale. Lapisin la prese, ann ale. Moun ki prese yo, monte la pou n ale. Lapisin la, ann ale la, lapisin la, lapisin la prese, ann ale. Antouka, gade nou kòmandan yo pèmèt ou fout la, ou pouse nèg la menn. Nan sa w prale menn. Nan djakout la ou pase. Wè la, wè la, la ou prale, la son pou prale la. La, nan sa, nan sa menn, nan sa menn. Wè ke sa w prale la menn. Abitan. Sa k te kòmandan an? Pa gen chèf pou mwen non nan peyi a. Si te gen chèf tout moun sa yo k ap mouri anlè a nan ti bwa gran ravin yo pa ta mouri non. Pa gen chèf non. Ki bò l pral moute a? Li pa ka moute la non. Menm pou jwèt e kòmandan. Yo kounya jounen an tou gache nan men nou la menn. M pap kite anyen vin gache jounen m non apa. Kisa w pral ka jere a la menn? Ou toujou ka jere tout bagay ou menm. Ou gon pwoblèm menn. Ou konprann sa m di w la? Oh! Mesye, sa k gen, mesye? Sa k pase w? Sa k pase w? Sa k pase w la ou menm? Jere misye, tape misye. Mesye, mesye, mesye! Se mwen, mesye, sa k gen? Kisa? Kisa? Oh! Tenten mesye. Mesye, se ka frè m li ye, mesye. Ti vòlè yo. Vòlè Pòtoprens. E kous mwen te bezwen. Ta respekte yon malere, bann vòlè Pòtoprens. Kòmandan Bralo. Bon, sa k ap fèt la, dirijan? A pa nou. Nou la, wi. Manmi Elèn. Kòman w ye la? M pa pli mal non, cheri. Sa k ap fèt la? Ah, ou konnen, nou poze. Kòman fanmi an ye? Tout moun trè byen. Ah, m w ap fè bèl gason. Ah, ni ou menm tou. W ap bèl tou. Gras Bondye. Ok, m renmen chemen an. Ok. Dakò, cheri. Manmi, bon, nou la, manmi. Ok. A pa nou, papa. Sa k rete menm? Ok, ok, papa. Sa k ap fèt la menm? Monchè, e devan lekòl la, m oblije tou vin ret tann ou pou w ka tou ban m bagay la pou m antre. Si se pa sa, m pa t ap ka antre anndan. M pa ka ba ou li nan lari a la non baz. Pa gen pwoblèm non. Ya. Ah, ok. Ah, e de w jwenn? De m jwenn, wi. Ah, ok, mèsi anpil. Dakò, frè. Oh, mèsi anpil, frè. Dakò, frè. Ok, mèsi anpil, anpil. Bon lè, bon lè. Mesye, menm non lekòl la m pa konnen. Wè peyi sa si w pa gen may. Chè. Sa yo di m nan, m pa kwè e vre. Franchman, m pa kwè e vre. 14 000 dola? M poko konn sa k sòti, m poko konn anyen, m pa kwè e vre. Mezanmi, mizè m t ap fini, mizè m t ap fini Pòtoprens, mizè m t ap fini. Ban m fè yon kanpe la, m gade, m wè kòman bagay ye. Ban m fè yon jòf. Ban m fè yon jòf la, m wè, paske m pa ka konprann. Se pele, se pele, pep, pele, pepe, pep, pele, se pele, pep. Ehe, hey! 46 000 dola wi. Mwen berye, men mizè m fini. Mesye, mizè m fini. Bwat sa yo m pral voye tout nan lanmè. Ah, mizè m fini. Mezanmi, 46 000 dola wi, sa m wè a la e vre. Mezanmi woy! Bon kòman malere fè viv mesye? Sa m t ap fè nan malere toujou? Mesye oo! Ale tenten mesye! Bon kòman malere fè viv la? Mesye, e vye malere mwen menm, pa gen bagay konsa ankò monchè. Ah! Yo, wo, fuck man. Oh, Jerry, eskize m. Sa pase menm? Anyen non. E pa m tande 45 000 dola. Non. Kòmsi e pa ti kokorat avan la kòmandan te bat la. Ban mwen, ban mwen 45 000. Ban mwen, ban mwen sa. Oh, lage sa, 45 000 dola. Deplase, grapyay tankou ou ka jere 45 000 dola. Kokorat tankou. Deplase! Ou pa tande? Deplase! Ou genlè pa tande sa ou di. Deplase, soumoun. Papa. Konsa dyab la mete pote pou li. Men papa, ede m jwenn ou papa. Ede m jwenn ou. Ede m jwenn m pa ka jwenn lòt la. Gason konbyen m te di w? Ou te di m 3 papa, men ede m jwenn m pa ka jwenn lòt la. Ok. M pral chèche l pou ou, ok? Ok papa. Se mwen yo rele kriminèl la gason. Wi papa. Sa se yon grenn sot dèyè pou ou nan monn envizib la. Wi papa. Grenn sa gason. Wi papa. Lè w rive devan gason an. Wi papa. W ap tire l atè. Tande byen sa m di an. Wi papa. Lòt grenn sa, w ap tire l anlè. Wi papa. Epi grenn sa m sot dèyè pou ou nan monn envizib lan. Wi papa. Kote w lage li bon. Wi papa. Mete sa apa. Wi papa. Epi ale. Ok, mèsi papa. Si w vle vin peye dyab la, w a peye. Wi papa. Depi w pa peye m tou, m ap fout manje w. Sa k ap fèt la polisye man? Sa k gen la cheve man? Oh bòs la pa manman cheve man nan. Ah monchè, bon banm di w, kot sa w pa ka konnen an menn? On nèg k ap fè cheve l s on cheve man. On nèg ki s on polisye e sèvis ou polisye man. Sa vle di banm di w ou pa menm konn travay la menm, ou fèk vin la, sa vle di ou jis ap pran rach, w ap pran kouto, w ap pran bagay ap fè tyas, ap kraze tèt moun, ou pa menm konn sa w dwe al lekòl pou sa, se lekòl ou dwe ale wi. Enben bòs la pa t aprann mwen sa lekòl non. Sa k gen la? Nèg sa yo pi lèd ke mwen wi. Ka sèmante nèg sa yo pi lèd ke mwen mwen menm. Ebyen al nan koze w avè yo. Sa Tèt bay depi nan premye mitan m bat sa yo 3 0. Oh! Sa yo pa gen figi la. Nèg sa yo bagay nèg lè gen kanaval bagay mas pou yo ale la. Tande sa m di la. Ebyen tann lè kanaval la. Eh banm di w. On koup m vin fè la. Ebyen gade nan meni an, ki koup w ap pran la frè m? Hein? Ki koup w ap pran? Ki koup m ta pran la? Ki koup m ta pran? Monchè m pap pran koup ti vodou pran koup amerika, m pap pran koup konn kaka bagay sa yo, bagay sa yo, paske yo te fann Ayiti nan bagay sa yo. Oh, bòs la, koup di mond. Kòman koup di mond la bòs la? La ou pa fè gen la wi. Ah ok, ok. Si w di m konsa gade nan meni, e ti, e nan yon restoran mwen te la diri may moulen pou m mande. Pa sèlman restoran ki gen meni non. Ah ok, pa gen pwoblèm. Non m pa t konn sa. Sa yon polisye wi. M panse sa wi. Gad sa w konnen pou polisye sa mesye mwen m sezi wi. Gad bwa pye, gad bwa pye kòmandan. Kòmandan pou m non ba w. Ou tankou malgre gen dyare. Ou konn malgre pye, gen dyare tiye Daniel wi. Oh! Kòmandan si w pa yon moun yon kalòt. Se ou lap fè peyi a moun pou figi di kòmandan. Bon sa, e pa cheve ou vin koupe nan kwafè a? Non kòmandan map gade monchè. Oh. Kòmandan tankou sosis ki mal kwit. Wap fè pèdi kliyan kòmandan, mete w deyò nan kwafè a. E pa sa yap pale avèw. Yo di diw konsa kòmandan sanble yon sosis ki mal kwit. Kòmandan ou rabi? Kòmandan se rabi ou rabi, ou te konnen ki rabi ou te kòmsi moun pa ka konprann je ne sais pas, je ne connais pas, je ne sais pas. Men kòmandan pa la fè gato non kòmandan. Hein? Banm diw, eh! Zanmi banm diw bon, tout sa w konnen map diw la. Pa lapenn non. M vin pou koup. Ki koup wap fè la? Yon koup senp? Bon, non, m pa nan koup senp. Men sèlman, yon bagay map diw m prese, m vin fè koup la m prese. Èske m pa ta ka kite tèt mwen, ou tap fin fè cheve a pou mwen nèt, oubyen fè l byen andore, aprè sa lè m pase m ta pran tèt la. Non bòs yo pa travay konsa bò isi a. Las Vegas, Las Vegas se yon gwo kwafè li ye. Depi ou pale de Las Vegas, otomatikman ou rantre Las Vegas epi ou vin fè sa w bezwen w ap jwenn. Banm yon kote mouch ap vole a, banm misye ouvè bouch li, gade, gade, gade. Gade gade moun k ap travay Etyopi ki nan Solami, Solami oubyen ou gen kòmsi ki dènye modèl. Kòmandan anfòm? Nou la, nou anfòm. Mezanmi gad sa k ap kenbe 12 mesye, gad ti bwa pye l, yon 12 pi gwo ke pye l wi. M ta renmen pran ta ba w, kòmandan m ta renmen pran ta ba w 10 minit pou m ba w 12 nan men w. ou pa endispoze, mwen pa ale mwen menm. Sa k fè sa? A wè, kòmandan ti bwa vye, ti figi chèch. Tankou aransèl, aransèl k ap bat fè. Bon, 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 kòmandan, m ap leve pou m. Oh! Oh! Se kòmandan sa lè l ap mache avè m sa, on bò tou ale konsa. Ou pa di mwen m anfòm, manman. Bon, sa cheve w vin koupe talè, m ap mete w pale, papa. A mete m pale? Ya. An m di w, ou menm w ap fè cheve moun, w ap fè moun bèl. Gade eta figi w menm. Li tankou kote timoun twalèt. Non, sa w konnen k pase. Pa gen kote pou m refè figi a. A wi, ou gen nen, ou gen nen wi. Sou sèl la ki te konn met tabak atè, e pa mamit yo t ap mete nan tou non. Monchè, pa gen rezon. Gade eta tounen. Ou pa di moun anfòm, manman. Yo, Jakaman, sa k pase Jakaman? Bon, pa byen nan je w w ap kritike nèg la. Oh, gade w, misye sou moun li apa l pale. Oh, e kot misye soti la? Sa sa ye la? Sa sa ye la? Misye konn abitye fè cheve l la. Sa sa ye la? Bon, kite l ap swiv sou kòmandan ou menm. Non, sa va. Oh. Gade yon telefòn nan pye misye li menm. Sa ye la ou menm? Mesye. Nèg isit yo papa m pa ka konprann nèg sa yo non papa. Tete nan pye misye ap chante m pa ka pa Pitit Jovenel ou ye menm. Pa moun wè byen nan je w wap vin dèyè Ah bon granmoun gade gade cheve l. Gade cheve l ou ta di pwav, pwav ki mal mi. Figi di, figi fè, figi lestomak. Apa levanjil konn chanje moun jan mesye? M panse kòmandan ap tire m wi. M gentan di depi kòmandan tire m m gentan mouri. Gentan di m ap mouri depi l tire m m ap mouri mesye. Se sa pasaj la di la Jozye, Jozye 3 vèsè vèsè lik non vèsè premye a kontinye a Ezekyèl a Jozafa. Bidil di konsa si quelqu'un est en Christ Il est une nouvelle créature, les choses anciennes sont passées, voici tout bagay yo vin nouvèl mesye oh Chak ane mande m kòmandan ap tiye m, mwen pa de fawouch m ap bay kòmandan m al teste l Levanjil, levanjil est une, est une, est une source de l'église oh. Ah E pa dat ou di wap vin la. Monchè, ou konnen, ti blokis. Ah m konn sa. Bon, gad on nèg, m poze, gad on nèg m bay fon misyon. Apa w pa janm vin nan lakou a menm? Enben frè m pat gen tan. Ben wi, sa vle di w pa bezwen menm di m. Ou mare ti vakabon an ra grenn. Ah! Ban m di w, zanmi m. Ou konnen ou se yon nèg depi lontan ou renmen ban m bèl konsèy. Wi. E m toujou kwè nan konsèy ke w ban mwen yo. Monchè ou te di m al lajistis pou misye. Enben si l le fo e mwen ki t ap pran prizon. Oh! Kòman sa? Enben nèg la gen moun dèyè l. Li gen moun dèyè l, kisa l fè? Yo t ap moute yon dosye pou yo mete m nan prizon. Men wi. M jete m, m fè yon lòt wout pou misye. Wi, se trè byen sa. W al legliz pou misye, paske se youn nan meyè chemen yon moun te ka fè. Ou konprann sa m di w la? Se trè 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 byen. M felisite w monchè. Monchè, wout m fè a, se nan avoka mòn m ale. Kòman avoka mòn nan? M al kay ougan. O! Ougan Kazwèl? Kòman sa? Bon, misye pa pran nan zonbi, misye pa pran nan kout poud. Se 3 grenn katouch m oblije moute pou misye e m lage pou yo tire misye pou mwen. O! Touye ladan l tou? Wi, fin avi misye pou mwen. Kazwèl, bon m di w sa, ou konnen an oken ka ou pa gen aksè pou retire vi yon moun, kèlkeswa sa moun nan ta fè w, ou pa gen dwa pou touye yon moun. Ou konnen depi gen lanmò nan bagay yo, l ap swiv ou ankò Kazwèl? Monchè, sa w di an se vre. Men w konnen, se pa tout kote tiye a vin yon mal. Kòman sa? Ou vle jistifye tò w la? Wi, m ka jistifye l. Kòman sa? Lapolis la pou sèvi e pwoteje. Imajine w gen yon bandi nan komin nan k ap detwi vi moun, epi yo tire bandi sa a. Ou panse se yon mal li ye? E ankò. W ap avanse tèz ou p ap ka konvenk. Ou konnen. Èske w ka oze w di Bondye mechan? Non, jamè! Kòman yon moun ta pral fè kanpe pou di Bondye mechan, Kazwèl? Li te bay David pouvwa pou l te touye Golyat, wi. Bon, ann pa ale twò lwen, paske ou konnen Bib la se yon bagay sakre e sen, nou pa ka mele yon fè ki pase nan Bib la avèk bagay k ap pase la yo. Ou konprann? Donk, sa gentan fèt Kazwèl, m pa ka di ou pa t dwe fè sa paske m pa konn kòman moral ou te ye nan moman sa te pase a, sa ka rive ou pa t gen ase de tan pou te vin dèyè konsèy. Antouka, Kazwèl, sa m vle w met nan tèt ou, sèke fò w fè anpil pridans. M pa gen pwoblèm. E paske depi w tande lanmò nan bagay yo, fòk lalwa kama aplike kanmenm. Ok. Sa vle di, nenpòt sa w fè jodi a, L ap swiv ou depi. Antouka, sa m di w yo, se yo pou m te fè. M p ap rete non, frè m. Antouka, on lòt fwa, kouraj. Dakò? Bon. Enben, pa gen pwoblèm, frè m. M p ap ba w manti, malgre m pa pran plezi nan sa k fèt la, fè pridan. Zanmi m, m pa gen anyen m ap peye. E misye k ap peye sa l fè moun. Oke? Bon. Li fè aksyon an, enben fòk aksyon an swiv li ankò. Dakò? Antouka, pa gen pwoblèm. Menm lè m pa pran plezi nan sa w fè a, men m swete w kouraj. Sa fè lontan m pa rele sista wi, banm rele l mwen, m pa nan boul mwen. Louvri pòt ou kay nou oh se kiyès kap relem la oh pa e frè alo. Alo sista. Oh kijan w ye frè. Mwen byen wi sista e ou menm. M trè byen gras a Dye e aktivite an. Ah ou konnen, ap travay san touche. Jodi a fè 50 nan mwa a, m poko menm touche menm. Ou konnen polis Ayiti se konsa. Ki manman m ye papa m ye. Wi yo anfòm wi gras a Dye. M te byen bezwen w wi la a, paske se yon lekti m t ap fè la a. Ay m ap prepare m pral legliz la, m te byen bezwen w, m te di lè m fini m ap rele w. Ou pa sonje misyon m te gen pou m t al fè an? Ki misyon? Misyon m te gen pou m te fè a, misyon k rele Mission de la grâce par la foi de Sion. Ane sa a m dispoze pou m fè l ane sa a. Men kilè w ap vini menm? M ap vini nan 2 semèn, se ou menm m ap vle pou vin chèche m nan èpòt la. Oke? Non m ap vle pou w avè m oke frè m? Men oke dakò m ap tann ou wi, vin chèche m wi. Oke, mèsi anpil. Babay. O, m byen kontan m ap tou ale avè frero. Bon se ka pa m. Kote misye ye? Kay manman pitit li a? Ah monchè poze w, rapid vit. M pral voye tout anlè, ou mèt poze w la zanmi. Poze w, epi Lele k avè w la, poze w. Misye pa konn kiyès mwen ye. M pral moutre misye mwen menm ki grenn m gen nan bouda m. Se pa konn kiyès li an afè la.